Apre w chita, di moun ki bò kote w lan, invest in your relationship. Envesti nan relasyon. You may be seated. You may be seated. I have a lot of business people in the church and the ministry, which is awesome. So some of you may understand exactly what I'm talking about when I say invest. Gen yon bagay Ozetazini rele stock market, where ou mete lajan ou, epi apre yon sèten nimewo, konbyen tan, for that money for it to increase, for you to get back what you put in plus interest. Mwen te gen yon pwofesè nan kolèj. Jan misye viv, li di w ke li viv yon ane avèk salè ke yo ba li, lòt ane an li viv sou enterè ke li genyen sou that he got from the stock market. He made his money in real estate. Kou l fin fè li nan real estate, he invested it in the stock market. And he said he's got over $3 million. And he said just on the interest alone, he's able to live off of $60,000 a year. Èske w konprann? Enterè a sèlman. Ki vle di, one year he will teach, the next year he takes off. He's like, pa okenn moun ki bòs mwen. And that's how he lived. But there's a reason that he's able to do that, was because he invested and took time to put money aside, to set it apart, to do something. Kounye a, li rive nan yon pwen kote l kapab chita pou l kapab gade lajan li ki ap grandi nan men l. Today, God wants me to tell you, you need to invest in your relationship. I'm not just talking about marriage, but your friendships as well. Can I be honest with you? What you put in, that's what you get out. Bon, kite m pale an kreyòl pou nou ka pi konprann. Paske m ap pale stock market, anpil nan nou pa konn sa ki rele stock market lan. Kite nou pale yon bagay ke tout moun konprann. Eso, sòl. Sòl pa gen enterè. Men sa ou mete a, se li ke ou re. Se pa li ou jwenn back. You get back what you put in. A lot of times we are looking at ourselves and looking at the people around us, and we expect to have something better. Yon bagay ki pi bon ke nou te mete pandan lè w gade vre, you did not invest that much. Let me talk to you this morning. There's a difference between dating and courting as a believer. Gen yon diferans lè w wè yon kretyen renmen avèk lè w wè yon monden renmen. M ap pale avè w maten an, m konnen m p ap jwenn anpil amèn, men m dakò. M te gentan prepare pou sa. People who date know they are dating because they know that their relationship may not last long. It's not there for a long period of time. Ou renmen avèk moun sa, ou renmen avèk moun sa, ou renmen avèk moun sa, knowing that, you know what, if it doesn't work out, I got options. I could get out. But lè w court, when you're courting someone, ou deja konnen moun sa, mwen avèk li paske se avè l ke mwen gen fiti mwen, ke mwen pral marye avèk li. Èske w konprann? The issue is, though, we date as if we are married. Ou renmen avèk moun nan kòmsi w marye, kòmsi w deja marye avè l. Paske bagay ke w ap fè, se bagay ke moun ki gentan marye ap fè. There's certain things you should not be engulfed in if you're not married. There's a statistics that's out there that says that people that are not married, that are dating, lè w wè yo kite, they have the same feeling, they go through the same process as someone that has just divorced. Poukisa? Paske tout sa ke w envesti nan relasyon an, ki pa menm yon maryaj menm, se menm jan avèk yon moun ki marye. E w santi kòmsi se yon moun ki divòse ke w ye kounye a. Couples who choose to date have often no commitments to consider marrying the other person. Can I talk to you this morning? Ou konnen afè bagay date, date, date. Everybody says date. M pa tande nou. Everybody say date. Date, lè w wè bagay sa fèk vini Ozetazini, a date used to be for prostitutes. Se pwostitiye ki te konn ale nan date. M pa konn si w konn sa. You wanna take somebody out, kote ou pran jèn fi a, ou soti avè li, ou konprann? Pou, because at the end of the night, you're spending money for a reason. Courting is different. Courting, I know ou renmen avèk mwen pou nou kapab pouse devan. Pou nou kapab marye devan. Se pa yon bagay ki fèt konsa, konsa. Se pa yon bagay ki fèt an sekrè. Ede m, Seyè. M p ap mete biznis ou deyò. Men ou pa vle moun konnen si se mennaj ou. Ou pa vle fè foto avè l, ou p ap mete l nan Facebook, ou p ap fè anyen, poukisa? You're dating. But when you're courting, everybody knows this belongs to this person and this is for this person. So everybody else's hands off because they know you're already spoken for, you're already taken. Male and female court each other knowing their relationship will last forever. You court to marry. Can I talk to you this morning? Paske anpil fwa, for some odd reason, jèn gason nan legliz find women that are out there in the world more exciting. So therefore, you guys don't want to date anyone in church. Ou vle renmen avèk yon jèn fi deyò. Why? Paske tout kò l dekale. Dekòlte, eskize m. Men, èske m ka pale avè w maten an, jèn gason? Si tout moun gentan wè tout bagay, ki imajinasyon ke l kite pou ou menm? Is there any, there's nothing left. Everybody else done seen the cookies. Everybody else done seen the goodies. They saw her shape, they saw her figure, they see, and yet that's who you want to be with, only because, like, dog, you see it the whole, ooh. See, a young man like that, ou poko prè pou marye, you just there to play. Se jwe ou vle jwe, ou poko prè pou kapab. Yon jèn gason ki prè pou l marye, li pa vle madanm ni dekòlte. M ap di w sa ankò, si w pa reyalize, jèn fi, si w wè jèn gason pa di w anyen avèk tout biskèt ou deyò. Ou wè l pa di w anyen, ou konprann tout bagay, lè m di w sa, it's just, if you have it, flaunt it. Ou wè l pa di w anyen, no, he's just there to play, he's not there to marry. But we have young ladies in the same boat too. Paske jèn gason legliz, nou pa vle yo, oh no, they're so dorky. They're not doing nothing. There's no cute guys in church. But when I look at the dudes that you date, they're not that great looking either. Yo pa fè anyen avèk lavi yo. They're broke. You're the one taking care of them. The Jordans that they wore, that they're wearing, se ou k achte l. Èske m ka pale avè w maten an? Jèn gason ki chita nan legliz k ap sèvi Letènèl, because they are faithful to God, know that they're going to be faithful to you. Now, the issue is, you keep wondering, ou kòmanse ap reflechi pou di, man, oh no, I'm okay, I'm okay, you know, I like a thug. I like him a little rough. Men kounye a la, li toke tèt ou. You talk about you like it rough. Slap you upside your head and then, oh no, not that. Wait a minute. We need a level of roughness. I'm speaking to you this morning about this because I need you to understand where God wants to take you and what he has for you. Because we want to be yoked with people who don't know Christ. Si jèn fi a, jèn gason an pa konn Bondye, kite l an repo l. That's your first sign. Nah, bro. I can't do nothing for you. Where do you go to church? Oh, my church, the liquor store across the street every Sunday. Nah, I don't know that Jesus. I'm sorry. I don't mess with those spirits. Y'all get it, though. I need you to grasp what God is doing here, because Ruth and Boaz, Ruth is sitting there, Naomi is her mother-in-law. Naomi is there as her mother-in-law. Now, kounye a, li renmen avèk pitit Naomi, pitit sa li vini li mouri. Kounye a li suiv Naomi kote Naomi ale. While she is there, the Bible said that Naomi sent her to go glean in Boaz's field. While she is gleaning, Boaz notices her. Jèn fi, ou pa ka paresèz epi ou vle gason. It's okay, guys. You can clap. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. You don't get, young lady, you don't get noticed sitting at home watching soap opera or watching Housewives of Atlanta. That's not how you get noticed. You get noticed by getting active, working with your hands, doing things, and people will see you. That young man is like, "Ooh, she works. Ooh, what? That's a gem right there." You're sitting there watching all these shows and then turn around and try to act like these crazy women. Turns about Quisha. You better not talk to me like that. Okay. I need you to understand this because se pandan l ap travay epi Boaz vin, je Boaz vin tonbe sou manmzèl. Pandan je Boaz tonbe sou li, Boaz didn't say a word to Ruth. Boaz al pale avèk jèn gason ki antoure l yo pou l di, "Ki jèn fi sa a?" You don't think guys talk? You don't think we talk? When guys see you, they see when you're good, they see when you're bad. You don't think they talk? Act a fool. Go ahead, go ahead, go ahead. Go to the club. Do some crazy stuff. And then try to holler at somebody serious. His boys are gonna, like, "Hey, bro, nah. You should have seen her. Nah, man, nah. Leave that alone, leave that alone." Boaz went and spoke to his boys and said, "Look, what do you guys see?" They're like, "Yeah, okay, cool." And Boaz said, "Don't touch her, don't do anything, leave her alone. Let her do what she does." Now, she goes home because she's working and went and told Naomi, "Look, I got all this stuff." Naomi's like, "You know what?" Naomi di li, "Ou pral retounen kote li. This time, when you go back, w ap kite vant li fin plen. W ap kite vant li, li fin bwè, kounye a pandan l kouche, w ap kouche nan pye li. Epi w ap pran dra, w ap kouvri kò w avè l." There's a meaning behind that. That means I want you to cover me. I need your protection. I need you to be my shadow. I need you here. The time has come. If you want a shadow, you want somebody to be there for you, you have to be able to work for it and invest in it. Boaz says, "No problem. Stay here tonight. Don't say anything. Don't do anything. Wake up early. Don't let anyone see you and go." But before she went, The Bible said that he filled her up. Li pran yon dra, li vide atè, epi li pran manje, li mete nan djakout li pou kapab retounen lakay bèlmè li. Young man, if you don't have anything to offer, leave her alone. M ap di w sa ankò. Jèn gason, si w pa gen anyen a ofri, kite jèn fi a an repo l. Ou pa gen djòb, kite l an repo l. Si w pa gen machin, kite l an repo l. Si w pa gen yon kay ke w ka peye, kite l an repo l. No, you don't understand. You got women struggling out here. Y ap soufri akoz gason pa vle al travay. Gason ayisyen ap chèche CNA pou yo ka rete lakay. Avan, before you decide, avan w deside pou w kapab renmen avèk yon moun, let me give you a secret, pale avèk moun ki antoure l, tande. Talk to some wise people. M pa di w pale avèk granmoun sèlman, m di w pale avèk moun ki saj. Paske gen anpil granmoun yo dezòd. M konn sa. Gen y ap chèche moun pou kapab, konprann, yo wè gason kapab fè, ah, lè m di sa, si l renmen avè l, ah, mwen menm m ap bon. Yo vle w renmen avèk yon moun pou tèt pa yo, men pa pou ou. Be careful, be careful. E sa k fè m di w pale avèk moun ki saj. Pou w kapab wè ke ou kapab fè yon fiti avèk moun nan, you could have a future with that person rather than them taking advantage of you or you taking advantage of them. You guys are working together for the relationship to be better. You have to talk to people who are wise. Èske m ka pale avè w maten an legliz? Maten an, granmoun fi yo, se djòb ou pou kapab ede jèn fi yo, pou yo kapab konprann e pou yo kapab konnen kòman pou yo kapab viv nan kay yo. Ooh, ou pa kwè m. Kite m ba w sa lapawòl di. Li di w, pale avèk granmoun fanm yo. Pou yo viv tankou moun k ap viv nan Bondye tout bon vre. Yo pa dwe fè, yo pa dwe fè, yo pa dwe nan fè tripotaj. Ni nan twòp renmen gòg. Sispann bwè kleren, se sa sa vle di. Okontrè, li di, se pou yo bay yon egzanp. Konsa, lòt jèn medam yo va aprann nan men yo kijan pou yo renmen pitit yo ak mari yo. Kijan pou yo pa nan dezòd, pou yo kòm okipe kay yo byen, pou yo aji ak bon ba bon kè, pou yo soumèt devan mari yo, konsa moun p ap pale pawòl Bondye a mal. Men djòb granmoun nan legliz, granmoun fi nan legliz. To teach the younger women how to love their children and their husband. Men nou twò bizi. N ap okipe sa lòt moun ap fè, sa lòt moun ap di. Se ta djòb ou, si yon jèn fi pral marye, ti cheri, vini m pale w. Maryaj pa dous. Men men kòman pou w kapab aji avèk mari w. Men kòman pou w kapab sipòte mari w. Men kòman pou w kapab aji avèk timoun ou. Men kòman pou w fè. Some of y'all go into marriages unprepared. You have to be able to get into the marriage and ready to commit to what you just decided, I'm gonna spend the rest of my life. You guys are making each other suffer because you guys don't understand what it is. Marriage. The guy's not ready, the woman's not ready. He's making $7.25, that's the minimum wage, right? $8, okay, bon. Bon, yo monte l. You're sitting there struggling to pay the bills. You're living in a house, every month something is cut off. Si se pa dlo pou mwa sa, lòt mwa se limyè a. You come home, well, honey, where are you? I need you to understand this because this is getting ready to prepare you for your future. We can't be stuck in this system to think that this is how it is. God has given you the opportunity for you to move forward, for you to be better. E pou kapab, for you to be better, you have to be able to work hard. You can't even afford a Metro PCS bill and you want to date. $35 worth of, plus tax, all, you know, including tax. However they do their commercials. Ou vle renmen. Every month, Metro PCS ap etenn telefòn nan. You have to wait 2 days, they try to call you, you know, "We're sorry, this number is no longer receiving calls at this time. Please check the number and try again later." Boop, boop, boop. Listen, you have to be ready. Se pou kapab prepare, pou kapab antre nan yon relasyon. Can I talk to you this morning? See, we're believers in Jesus Christ, so we believe no sex before marriage. That's what the Bible states. And, you know, in 1 Corinthians 6. It says if you want to have intercourse, then you need to go ahead and get married. It is better to marry than to burn. Scripture. But we're living in a time where you guys can't do much, but yet you don't want kids, but yet you want to have intercourse. But you can afford $300 abortion, but you can't afford $10 diapers? God is trying to speak to you this morning, because I'm not here to let you know how you need to, you know, change what the past is, but I'm letting you know for your future. Because I want you to be well. I want you to live well. I want you to wake up in the morning and not have to worry, "Oh my God, they're about to turn the lights off." For you to call FP&L, "Look, can I get an extension?" Ah, jeune fille, don't marry with your heart, marry with your head. I'm going to tell you that again. Pa marye avèk kè ou, men marye avèk tèt ou. Pou kapab reflechi avan. Èske nèg sa kapab? Sa, ki kote nou pral rete? Boaz gave her food. Like, men, ale, pote l bay bèlmè w. Kou bèlmè a wè sa, kou bèlmè a wè sa, bèlmè a di, ah, monchè, si w wè misye kapab fè yon djòb konsa, konnen l p ap kite jounen an pase pou l pa gentan regle afè maryaj lan avè w. If you're not ready to marry, why date? Just to play? Just to have fun? I'm talking to the church. Kapab gen yon jèn fi ki la, yon jèn gason ki la, yo gen je yo sou ou, ou pa janm konnen. E pou ou chita, w ap pale avèk entèl, w ap pale avèk entèl, w ap pale avèk entèl, yo tande non w tout sòs. Ou tounen Magi. Wi, anpil fwa yo panse se non sa. Non, non. Si yon jèn gason pase bò kote w, li di w Magi, epi se pa non konn. But you need to be able to know that there are people watching you. People that may be interested in you, but they're not going to say anything. Now, once the marriage kicks in, e se la m ap pale avèk moun ki marye epi m fini. Lè w wè maryaj la kounye an li kòmanse, Gen yon moman where the honeymoon stage is, but the honeymoon stage does not last. After the first year, man, where's my wife? She's not here. I remember. I remember. Premye batay mwen an madanm mwen fè. Kote madanm mwen sitèlman fache. It was rough. Why? M kite toilet seat la anlè. I left the toilet seat up. Where she went to the bathroom à 2 heures du matin epi bon. She got so upset, she woke me up at 2 o'clock in the morning. Hey, wake up! Look at me! I'm like, Excusez-moi. But it's something small like that that could trigger a fight in a marriage, and if you're not careful, for you to be able to, pou w kapab kalme w. To be able to stay calm. Paske de moun k ap fè gwo kòlè pa ka viv nan menm kay. You have to be able to know and understand. Labib di w yon repons dous kalme la fureur. A sweet answer, a soft answer calms every wrath. Men pwoblèm reyalize, bouch nou. A soft answer, a soft answer. It calms the wrath. Can I talk to you this morning? Can you catch bees with vinegar? You don't catch bees with vinegar. How do you catch bees? With honey. The thing with bees, they annoy the heck out of you. Lè w gon mouch, on mayengwen, you're like, But for you to catch it, it's not the swatting that catches it, but it's the honey, it's the sweetness that you put in, and then it just falls in, boom, epi ou tou genyen l la. If you want to win the person, then you got to be sweet to them. Young man and young woman, dam marye, òm marye, si ou vle kenbe kè madanm ou, mari ou, se pou konn kòman pou pale dous avèk li. I went on a cruise. This was a few years ago. Pastor Mark was there, Sister Myrene, and a few others were there. And on the cruise, they had like this little couple show. Epi pandan koup yo la, they're having this little competition, and pandan nan konpetisyon an, yo pran yon moun ki fèk marye, like just got married. Epi yo pran youn ki kapab gen 1 an maryaj, yo pran youn ki kapab gen 10 an maryaj, e yo pran youn ki kapab gen 40 an maryaj. What was crazy, the ones that were married for 40 years, it looked like they were having more fun than the ones that just got married. Paske yo te konprann l'un l'autre. They understood one another. They've been through together, so therefore they're able to have fun with each other. Now, I say all this to you to put it to you like this. The Bible says that we are the bride of Christ. God has given you everything that you need. He has filled, li met, li fè w mete dra atè, epi l ranpli l. Epi l voye w ale. Kounye a l di, non sèlman m ap fè sa pou ou, men m ap sakrifye pou ou tou. M ap bay vi mwen pou ou. How did he do that? Boaz, he was not first in line to get married to Ruth. There was somebody else. But that person was not willing to give up their inheritance to be with Ruth. If your relationship is not costing you anything, then it's not worth having. Oh, ou pa la, ou pa la, ou pa la. M ap di w sa ankò. Si relasyon pa koute w yon bagay, ou pa bezwen genyen. Your relationship should cost you. It cost Boaz an inheritance. It should cost you. Relasyon ta dwe koute w. Guys, can I talk to you? Women aren't cheap. Ah, bon, mesye pa kwè. These guys don't care, and the women, they're like, yes, we are. I'm gonna tell you again, women aren't cheap. Si ou vle genyen yon bon fanm, a good woman, I'm not talking about a scallywag, no. I'm not talking about somebody that's, you know, just out there, no. I'm talking about a good woman that will love you for you. A good woman that will take care of you and say, "This is my boo." Then it's gonna cost you. L ap koute w. Paske gon pwovèb kreyòl ki di w, bon bagay koute. Si w vle gen yon bon bagay, ou konnen valè w, medam, then you have to put it out there. I'm not cheap like that. If it's not costing you anything, then, ou bezwen reflechi a relasyon sa. Paske pou Bondye kapab genyen legliz kòm epouz li, li koute Kris tout vi li. Can I talk to you today? It cost Christ his life for us. The Bible said to the husband, he said, "You need to love your wife as Christ loved the church." Si w wè frè a, li pa vle, li pa ka bay vi li pou ou, then ou poko bezwen. Li poko prè. You should be able to give up every woman for your wife. Ah, ou pa la, ou pa la, ou pa la. M konnen gason ayisyen pa kwè nan sa. We believe in having, you know, nou gen madanm isit, nou gen madanm Ayiti, wi, Sendomeng, Pòtoriko, nou gen yon lòt fanmi Miami. I'm not trying to throw, you know, throw my Haitian men under the bus, but man, we need to be able to do better. Èske ou konprann mwen? You don't have enough resources to be spending and investing like that in all these relationships. You need to find one and invest in it and see it blossom. I remember my boy Ralph was telling me a story about this guy that we used to go to the gym with him. He died going to a girlfriend's house. Sou ray tren an. I don't even know if girlfriend showed up to the funeral. But his wife was, see, that's what you need to understand. You keep w ap envesti nan bagay ki pa enpòtan. M prèske fini avè w. My mechanic. Li di, legliz ayisyen m p ap janm mete pye la. I said, "Why?" He said, "Pastè yo pa bon." Li di, pastè a vin avèk de machin pou mwen, pou m kapab ranje. Li di, pastè a ban m machin nan epi l di m pas, eskize m, li di mekanik lan, sa se machin madanm mwen, sa se machin mennaj mwen. Ranje machin mennaj la avan. Mekanik lan di mwen, men mete pye nan legliz la, li di, jamè. M bezwen w konprann. Si ou vle madanm ou vin reyaji nan yon fason ke w bezwen li aji, then you need to invest in your wife. The time, the money, the effort that you're spending on these side chicks could have been spent on your wife. I'm sorry, but I can't understand how a man could go to a strip club, throw dollar bills, and you got bills at home. I'd rather have my wife going ahead, baby. Yeah, there you go. After we done, we could collect it. All right, look at that baby limyè. You know what I mean? It comes right back to me. It doesn't make any sense. Because this is what it's about. You have to invest in your relationship. Si w pa envesti ladan li, sa ke w jwenn nan, se li ke w rekòlte, paske se li ke w mete. Si w wè kè mari w pa kontan, se paske se sa ou plante. Men si w wè kè madanm ou pa kontan, se sa ke ou plante, se sa ke w ap rekòlte. Invest the time, money and effort in it, and you will see the blessings of God. W ap wè jan benediksyon an, w ap wè jan kè madanm nan kontan. Lè w antre nan pòt la, di, "Ooh, honey." You have some bad investments. It's time to sell some of those stocks. If she ain't got your last name, it's time to sell that stock. It's not bringing you any profits. It's a deficit. It's not an asset. It's time to sell them. Jodi a, I want you to invest. Envesti nan maryaj ou. Envesti nan fanmi w. Envesti nan moun ki antoure w. Moun ki montre w ke yo renmen w, montre yo ke w renmen yo tou. Èske w konprann sa? Stop wasting your time. Stop wasting your efforts. Stop wasting your resources. Spend time with each other. This is vital. This is vital. And you will see the blessings of God fall upon your life. Ke Bondye beni w maten.